Hi guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Depi nou wè vizaj sa, nou deja konn kiyès li ye deja. Se Diana Best. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. E videyo jodi a se yon prank. Mwen pral fè yon prank sou Kenny. Mwen menm avèk yon kouzen m nou gentan fè yon plan. Mwen desann nan lakou lakay mwen, mwen pral fè kòmsi m ap pale nan telefòn. Epi, ok, mwen sere telefòn, kamera, m ap fè kòmsi m ap pale nan telefòn avèk yon lòt moun. So, mwen voye kouzen m nan al rele l pou l fè kòmsi m ap pale, pou m ka wè reyaksyon. So, abòne, pataje, like, epi kòmante, di sa ou panse, w ap jwenn plis prank toujou. So, guys, ret branche, n ap jwenn plis videyo. Kouzen m nan pa anlè, m ap nik fè l yon sin pou l ka rele Kenny, pou l ka panse ke m ap pale avèk yon lòt nèg. Ret branche! Ki kote l pral konn bagay sa wap di la? Non. A kiyès w ap pale la? Oh, darling. Ou lopital? A kiyès w ap pale? Carlos pral rele. Ban mwen kiyès? Carlos anraje. M pa nan jwèt, ban mwen kiyès w ap rele la. Bon, tande, pa fè m tenten sa. Ban mwen a ki moun w ap pale la. Ban mwen menm. M desann jis anba, w desann dèyè. Ou panse Carlos pa t ap vin di m sa? Wi, poutèt sa m gen pwoblèm. Ban mwen a kiyès. Moun yo kite m anlè a m ap edite yon bagay ou gentan desann la, pa vre? Bon, men non. Bon, bon, ey. Oh. Wi, wi. M pa vle nan diskisyon ansanm avèw non, ou pa konn bagay yo, so ban m telefòn nan. Men non. Oh, gad yon ti bèt. Ban mwen a kiyès w ap pale la. Ou pa ka kite m anlè a ou gentan desann. Yon moun rele m ap pale ou pa bezwen la. Ban mwen a kiyès w ap pale. Pa fè m tenten sa. Oh. Ey, Dana, L ap fè moun kontan. M pa vle san bon nèg la. Pa fè m sa non mwen. Carlos pa moun. Carlos gentan rele l la di sa. Carlos, ou mèt deplase. Ou mèt fon deplase. Carlos ap ret la. Fon deplase, Carlos. Pa, talè. Met, talè. Oh! Ki bri sa? Ban, ban, ban. Dana, pa fè m kaka sa non. Oh! Eh, bon. Kiyès w ap pale? Se yon prank ou Kenny. Se yon prank. Se yon prank. Yo menm mèd man, m nan kite. Wè Dana, wè jan de bagay konsa m pa ladan non, fini, pa fè m sa. Ey, m Pa fè m sa. Oh, men ou gentan kouri. Kenny. Pa fè m sa. Ba lo, Kenny. M panse l t ap kraze telefòn. Sa w ap fè m fè kòlè. Vin di Team Diana. Di Team Diana. Kisa w di m Dana? Wè menm etenn li etenn telefòn nan. Oh my God. Montre moun yo kote nou te sere kamera. Ah wi, men kote. Nou sere kamera la. Sou tèt sa. So guys, nou pran Kenny, sa se prank ke m fè sou li. Ret branche pou yon lòt prank. Li pa vle di Team Diana. So m ap di nou, n ap jwenn yon lòt prank k ap rèd. M di w m pa sou sa mwen. S on prank. Toutan m di w m pa nan bagay, m pa nan bagay kont bagay sa. M pa nan jan de bagay sa. Li kouche, l ap edite feyton. So guys, ret branche pou Les Secrets de Bianca. Kenny di Team Diana. Gade jan l fache. Di Team Diana. M di w pa pale avè m, wi, a bay wa. M ap regle afè m, ou fè m kite l, m pa nan jan de bagay. Mwen k fè w kite l, ou tripotay, yo vin rele w kouri, m pa t voye rele w. Kenny di konsa, m pral met nan bòl li. Sa m gen la, pa fè m sa, Dana. Pa fè m sa, m pa sou sa m ka. So guys, ret branche pou yon lòt prank ankò. Bye.